Laj la fè w byen anpil wi. Vrèman, tonton. Ah, serye wi. Sa vle di ou twouve m sipèb. Sipèb. Antouka. Machè pitit fi m, sa vrèman fè m plezi pou desizyon sa w pran an. Paske nan lè aktyèl, jwenn yon bon gason pou marye avè w, li pa fasil. Men sa vrèman fè m plezi anpil, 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 anpil wi. Sa w di a e vre wi tonton, franchman maryaj la fè m byen anpil e wè nèg sa m pa regrèt m te marye ansanm avè l. Ou wè m pral gen yon mwa maryaj la, li poko janm fè m fache pou yon jou e m santi m alèz nan kay la, m tèlman alèz nan relasyon sa kòmsi m santi e fleri m ap fleri chak jou. Waww! Sa vle di misye se yon bon gason, krèm gason. Yon bon nèg. Genlè e Bondye ki te sere nèg sa pou mwen franchman. Mèsi Jezi pitit mwen byen tonbe. Bon, m ta swete misye rete konsa wi. Kounya mesye m son nèg ki fidèl, m pap ka ban nou baz ankò non paske m son mesye marye, m pa gen tan, m pa nan viv vakabonday la avèk nèg. Nou konprann? Sa vle di m pap ka ban nou baz jan m te konn ban nou l lan mesye, paske m gen fwaye m pou m jere, m gen madanm mwen. Nou konprann? Non, ou pa ka lage baz la. Oblije repliye. Wè lè w pale nan yon mòd la kòmsi w vle montre nou. Non, nou konprann misye. M pa gen pwoblèm avèk misye sèlman baz, pa kraze baz menn. Ou pa ka kraze baz. Konprann? W ap pase ba nou baz nan lè w ka ba nou baz. Ah men mesye, pa gen pwoblèm. Men kesyon pa vini menm nan m pa ladann. Kòm e sa w di, ou di w fidèl. Non, nou respekte chwa misye. Ou di w fidèl, nou respekte chwa w. Konprann? Mesye, nou konnen patnè m nou ye, m pa te ka lage nou, m te pase ban nou baz men m pa rete non. Aswè jodi a non, fò pase, fò pa bliye nou menn. E kolòn mwen nou ye. Nan ti valiz ou rèd nan ladann konsa. Ah, ou konnen m marye, m ap pa achte bagay pou madanm mwen, papa. M ap achte madanm ou fout ladann wi. Non, monchè. Paske si rete konsa, sa vle di m gen garanti pitit fi m nan byen tonbe e l p ap regrèt nan vi l dèske l te fè chwa de mari. Wi tonton. Oh. Enben tonton, m te di ke m pa ka pa pase wè w, se sa k fè m te pase vin wè w la, paske ou konnen nou gen kèk jou nou pa wè, m di fò m pase wè tonton m, ou konnen e sèl ou m gen la. Mèsi anpil cheri a. Fò w tou pase wè m paske malgre ou marye se pou pa gen tan men se ou sèlman m genyen nan vil la ou konprann. Fò w toujou pase wè tonton w pou bay tonton ti blag. Èske w konprann? Ou gen sèl mwen menm, mwen gen sèl ou menm kòm fanmi. Donk, ou konnen ou wè m pa ka abandone w. E sa m konnen cheri. M te kontan wè w wi ton. Mwen menm tou cheri. M kontan sa. M prale wi, m ap kite w. Dakò. Ben ok. Dakò cheri. Mèsi pou vizit la wi. Pa gen pwoblèm. Dakò.